byen pase, ou konprann? Ala nèg gen bagay nan men yo. Yo, mesye, ann pa lanse tan. Nou manke plis nèg anba sa. M pa wè n ap vin pale tenten la non. Yo, Tine! Kote w ye, kote w ye? Anben pa efò, n ap tann ou non. Se moun sa yo depi yo leve maten, se nan bwè kleren sèlman men chèf. Nou tèlman gon opsyon nan vi yo men. Se youn pa gen. Monchè, ou konnen e san ou menm patnè menn nou pa ka vibe menn. Fè masisi, fè makoklen, yo pap chache madanm yo. Kounya lè yo gentan yo rele m la, yo gentan bwè tafya, tafya y ap bwè la wi. M ap vini papa. Kèlke segonn. Bwè tafya sèlman yo bwè tafya. Yo bwè leve maten, dimanch lan, leve, bwè tafya. Li apèn 8 è. M ta met kepi. M met kepi. Ale, leve, leve, pase lòt bò, pase lòt bò, pase lòt bò. Vire lòt bò. Se jòn ou mesye. Se jòn ou menm. Mesye sa ki la? Sa k ap bay, sa k ap bay. Depi nou leve maten se tafya sèlman n ap bwè nou. Pale kou mal. Se sa konsa l ye. Sa ki la? Tout byè sa nou te bwè la maten. Sa se mwen k ap bwè rès ou monchè. Fè yon konba, fè yon konba. Bas sa e bas, mwen ka pase yon konba. W ap byen pase la. Konba yo ye la menm. Apa nou la n ap gade menm. N ap byen dewoule wi la. Byen dewoule. Talè m pa wè. Chak maten lè n leve sa nou fè. Kilè nou toujou nan menm bagay makoklen, bagay san fòm nan. Menm bagay la. Ah, nou te jwenn yon ti grenn yè swa papa, sa fè M pa di sa. Èske m pa di nou sa? Se menm pa m pa pale tenten. Non, mesye, fòk nou gon fòm, mesye, fòk nou gen fòm. Nou pa ka chita chèz bwè kleren, bwè tafya chak maten, pa sèlman travay sa. Ou konnen fòk nou jwi lavi nou, jwi lavi nou. Jwi lavi, lè w malad, kiyès k ap pran swen w? E pa nenpòt fanm non. Fò w chache yon fanm pou lè w gen pwoblèm, pou ka rezoud pwoblèm. Pa sèlman bwè kleren chak maten. Gen fanm lè w malad y ap vin ale. E pa vre. Ou fè yon bon chwa. Yon bon chwa, w ap jwenn yon bon chwa, mesye. Ah, sa mesye. Wi, nan sektè sa, w ap jwenn yon grenn. Ou konprann? W ap jwenn yon grenn, fè yon chwa, mesye. Pa chak maten, chita gade bagay sa, sa nou bèl la maten. Mesye, nan bon reyalite, si te gen fanm, nou pa t ap leve chak maten vin gaspiye kòb nou konsa, nou pa di bon prensip bwè kleren ba li tousen ba nou. Fò di an te ka bon, men tout bon, tout bon nan men te Mesye, depi lè nou fè sa yon bon ide pou nou, mesye. Non, mesye, pa vrèman. Vrèman, bon m di nou. Leve chak maten, tankou jodi dimanch la, ke bèl bagay ou chita lakay ou madanm w ap fè tout bagay ti manje pou ou. Chache yon fanm, mesye, n ap jwenn, n ap travay, n ap fè kòb, epi chita vin bwè kleren chak maten, chak wikenn bwè kleren. Sa pa yon vi, mesye, sa pa yon vi. So, chache ti grenn bò la. M lage m papa. Se nan pwen 1, fòk mete maskari a, mesye. Ah, wi, nou gen vre papa. Mete. M lage mwen. Talè m ap tounen la. Paske m poko fin bwè mwen. Oh, Midline pitit, se pa m pa janm wè w. Oh, pitit mwen la wi, mwen. Vini ak mwen pase m wè devan an la. Pitit, on kote m prale la, pitit. Kounya la m ap vini, m kanpe ap tann ou. Sa w regle menm? Mwen pa byen pitit. Jan m wè w bèl la, genlè w. Sèlman gon moun k ap. Ah, m poko gen anyen. Se ou menm. Ebyen, nou tout pa nan anyen. Mwen lari m pran la wi. Ebyen, fò n chache wi, pitit. An palan de sa, m pa janm wè Analia. Ou pa janm wè l tou? Non, pitit, m pa janm wè l. Gade pou mwen. Ebyen, kòman ou di m w ap sòti? Ou konnen, fò m pran sòti. Oubyen ban nou fon ti kanpe la pou nou wè si l p ap parèt, kòm jodi a gen lè e chans pou nou rankontre. Wi, si m te ka tou jwenn lòt chans toujou, pa vre, pitit? Kèt mesye, gade medam yo, bon dat m pa wè yo, ban m rive kote yo a. E kounye a n ap pale de yo la, genlè w mache a tout non wi. Ban m di nou, genlè nou gon anpoul sou nou, jan m wè nou klere maten an la. Kounye a w ap fawouche nou. E mennaj nou? Mennaj. Pa di m nou poko fè pyès chwa menm. E ou menm, jan m wè w klere la, ou gon on timoun legliz oubyen on ti bredjenn? Timoun legliz, mwen menm, mwen e twa etaj cheri. Ki timoun legliz ap pale m de gason pantalon anba chè. Twa etaj sa yo gen 99 pousan pa bon non. Ah, zafè. Ok manman. Paske ou nan, ou menm ou nan moun legliz lòt semèn nan m kay wè w se bay yo pral k ap kouri dèyè. Moun twa etaj sa yo, ou pa konn non fò. Moun legliz yo pi bon. Mwen pa, mwen menm moun twa etaj, men ou menm Jenny, sa w rete menm? Ti tan Ayiti. Nou la n ap gade. Ou a la rechèch lòt semèn nan m kay wè yon diksyonè nan men w ap chèche. Men m pa bezwen twa etaj. Jan m tande w nan twa etaj, mwen pa. E ou kiyès ou bezwen menm? Oh, pitit moun legliz. Moun legliz, lòt semèn nan m kay wè w nan dam misyonè ki sou do yo. Mwen pa nan bagay sa yo. Non, kounye a m kite limenna. Ebyen m ale m kite w devan lakay ou a. Ebyen m kontan wè w wi pitit. Ebyen ok. Fò nou pale wi. Ou konnen, m ale. Abwa limena. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen n ap ret, n ap toujou pale. N ap toujou pale, m ap ekri w. Nenpòt sa k tonbe di m, m ap reponn ou aprè. Ebyen ok manman, m ale. Dakò. N a pale. Ok. E ou menm? Sa w ap fè? Nikita, ou fè challenge YouTube. Oh men, gade yon bèl ti fanm men. Sa Christelle ap di non, e pa manti non.